Mond, bonjou, bonswa peyi m, bonjou, bonswa moun Plato Santral, pli presizeman moun Mirbalè, bonjou, bonswa Fouco TAK 509. Jodi an mwen deside reponn Mesye Pierre Espérance ki pale de BSAP kote ke li di BSAP pa kapab enplike, BSAP pa kapab nan chèn sekirite peyi Dayiti paske li atribiye BSAP kòm moun kòm antite oubyen kòm anfèt fòs de lòd ki ap travay ansanm avèk Viv Ansanm. M ap di w Pierre Espérance detwonpe w, BSAP pa nan Viv Ansanm, BSAP pa alye Viv Ansanm, si BSAP te alye Viv Ansanm ou t ap konnen trè byen e nou t ap chita avè w detanzantan. Tout moun konnen trè klèman ke ou se youn nan moun se travay ou sa depi yo peye w pou pale kont yon enstitisyon rapid vit ou fè l. Donk BSAP pa alye gang, BSAP ap chase gang, si w panse ke BSAP nan gang, apiye an Viv Ansanm, apiye an Mawozo Taliban vini Mirbalè epi w ap wè si BSAP nan gang vre epi w pral wè ki tretman ke w pral resevwa de BSAP. M ap di w sa detwonpe w Mesye Pierre Espérance. E ou deja pran kòb ke w pran an deja pou pale de BSAP mal, ou kapab toujou manje kòb la men pa krache sou pèp lan paske w konnen sa trè klèman ke di BSAP se di pèp ayisyen. Detwonpe w mon frère. Donk m pa tou resamman w sot di tout fòs peyi an dwe patisipe nan sove peyi a sur le plan sécuritaire. Jounen jodi an, lè w te di sa a, ou te panse direktè jeneral BSAP la, ki se mesye Jean François Thomas, li ta pral ba w lajan, lè sa w t ap kontinye, w t ap sige pale de BSAP. Men m ap di w sa sensèman, mesye Jean François Thomas pa nan gang, mesye Jean François Thomas, li pa alye gang, mesye Jean François Thomas p ap peye w pou pale de yon enstitisyon kote ke li menm l ap travay, li ap travay du bec et des ongles pou ke li ede peyi l avèk ekip li, avèk on kò ki ap desèvi popilasyon ayisyèn nan depi plizyè ane. Frè m, manje kòb ou a, ok, manje kòb ou a. Travay BSAP ap fè pou peyi a, e peyi a rekonesan anvè sa, pèp ayisyen an toujou kontan bò kote BSAP e nou kontan bò kote pèp ayisyen an, n ap travay e m ap di w sa sensèman, lajan sa ou mèt manje l nou p ap bay Mirbalè, nou p ap bay Gran Nò lan, donk si se pou nou mouri n ap mouri, nou p ap bay Gran Nò la ou menm rete nan yon kwen, manje kòb ou an, pa pale de BSAP mal, Ok mon frère, e si w vle pale de BSAP mal, si w konnen m ap di w sa ankò yon fwa, si w vle pale de BSAP mal, vini nan depatman Gran Nò yo, donk kòm nou gen 5 depatman ki nan Gran Nò lan, donk vini la epi mete rad sou ou, mawozo taliban, epi w ap wè kisa, ki rekonpans oubyen ki fason ke n ap trete w. Responsab, m ap poze w yon kesyon, èske w pa pè pou Pierre Espérance mete dosye sou do w? Pierre Espérance pa ka mete dosye sou do yon moun ki pwòp. Mwen trè pwòp. M pa achte kredi, m pa prete. M pa nan konivans ni avèk gang a sapat, ni avèk gang a vès. Si m te nan konivans avèk gang a sapat, avèk gang a vès, m t ap zanmi Pierre Espérance. Paske se yon gang a vès Pierre Espérance ye. Se li menm ki kraze peyi a. Se li menm ki pa vle lapolis opere. Se li menm ki pa vle UTAG, udmo, bri opere. E se si chak fwa yo pral fè operasyon, li itilize dwa de lòm pou ke Pyè, pou ke operasyon an ka kraze, kounye a polisye yo vin pè, vin fè yo pa ka opere byen. Se Pierre Espérance. E m ap mande si gen moun nan mond lan vre ki konprann sa k rele sekirite, si gen moun nan mond lan vre ki konprann sa k rele peyi, Pierre Espérance pa t moun ki te pou ap sikile, se te yon moun ki te sipoze dèyè 4 miray. Paske se li menm ki koz peyi Dayiti sa w wè li ye jounen jodi an. Ou pa ka di m èske m pa pè pou Pierre Espérance mete dosye sou do m. Ni mwen menm antanke.